rele? Non pa m se Evens Philoclès. Madanm ou ke ou tiye a, ki laj li genyen, kòman l rele? 35 an l genyen. E ou menm ki laj ou? 35 an. Konbyen pitit ou gen avè l? Mwen pa gen pitit avè l, m apèn gen 3 mwa marye avè l, m pa ka dòmi tout nannuit, tout 3 mwa a mwen fè l mwen pa dòmi. Mwen pa dòmi epi l ap egzèse fòs mistik sou mwen anndan. Men m te pran l etan kon yon sèvant de Dye, se li ki vin kontakte m. Èske yè swa ou te menm avèk madanm nan ki fè jodi a ou? Non, angiz menm, yè swa, pastè al ban m, moun yo te al ban m sèvis nan kay la. Di nou, èske tèt madanm nan fè yon bò oubyen dèyè l fè yon bò? Li pa fè bò, li tankou yon bò. E ki kote yo arete w la menm? Chadenn. Kiyès ki arete w? Èd kazèk la. Non, se te yon tonton m ki, e pa moun ki arete m. Kòmsi m fin fè aksyon an epi mwen kanpe, yon tonton m vini, mwen, tonton m nan mare m. Se lakay ou kote w ap viv a madanm nan menm? Wi, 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 wi. Ou menm avèk konbyen moun ki t ap viv nan kay la avèk li? Mwen menm avè l a yon ti pitit. Ti pitit ki nan kay la, kiyès li? M pa konn mèt, m pa konn papa ti pitit lan. Li menm li toujou di m, li toujou di m. Pitit la pou dam ou koupe tèt la? Wi. Kounye a la kote ti pitit sa? Ti pitit lan? Li te nan katye a nan men moun yo. Men ti pitit la te la lè w t ap koupe tèt madanm nan? Non, li te al lekòl. E ki kote w koupe tèt li? Nan yon raje oubyen anndan kay la? Nan kay la, wi. Anndan kay la menm? Sou galri. Konbyen kout manchèt ou ba li? M pa, 2 ou 3. Kote paran fi a ye? Paran fi a se moun manman n pa t vle pou l te avè m. Men kounye a paran n se moun, kòman kote a rele? Dedjin. E ou menm moun ki kote w ye? Chadenn. Ki kote w te rankontre a fi a? Pandan m ap fè taksi, kounye a yon jou kwazad ki t ap fèt kot Valo a, Valo t ap fè kwazad la nan zòn Janton 2. Pandan Valo t ap fè kwazad la epi m ap fè taksi, men lejou dimanch depi m vin sot legliz, mwen pa konn vin fè taksi se yon jou. Mwen pa konn vin fè taksi se yon jou. E ki laj ou? 35 an. Ou pa gen pitit a lòt fi? Non, non. Premye moun mwen rankontre nan vi m.